Sa n ap genyen pou nou pale l sou gwoup la, ok. Volonte yo pa genyen. Wi, ou mèt di sa fò, yo panse, gen plizyè nan gwoup la k panse lè yo fin rive, yo fin monotize, yo p ap bezwen moun ankò. Se konsa yo panse l, yo mal panse l, paske ou p ap janm pa gen bezwen moun, paske se, nou sipoze gen yon team. Si nou tout te ka fè yon sèl, tout nouvo youtubè yo fè yon sèl, li t ap vrèman mye. Si gen 1000 nouvo youtubè yo fè yon sèl, li t ap vrèman, vrèman, vrèman mye. Men, ou konnen kijan e nasyonalite nou an ye. E li prèske, li pa tèlman wè pou lòt moun, toujou wè pou tèt li. Sa k fè gen de bagay nou pa ka, nou p ap janm ka fè, paske nou prèske pa gen tèt ansanm. Ok? Nou prèske pa gen tèt ansanm. Se sa fè, si ta gen yon bagay pou nou rezoud, nou ka pa menm ka rezoud li. Nou pa gen inyon, ok? Nou manke sa k rele inyon avèk konsyans lan. Ok? Nou pral pale de sa m te di nou an, men m ap pran ti tan la, m ap fè yon preparasyon la. Konnen sa l ye, fè l mache, Sara di fè l mache. Ok? Fè l mache timoun. Kote nou? 9 pous, ban m pous la lè n moute timoun. Otomatikman ou moute ou tou ban m pous la. Ok? Vamos, Michou, resi dekouraje. Ou pa pa dekouraje la. Mwen m p ap janm dekouraje. Si m t ap dekouraje, m t ap gentan dekouraje deja. E pa lè m prèske m rive, m prèske rive nan mitan wout pou m ta vle dekouraje. Sa p ap fèt. Ok? Sa p ap fèt. Vamos. Kote nou, kote nou? Vamos. Kote lòt moun yo? M vle wè lòt moun yo. Nou pral kòmanse pale la, timoun, men fè yon preparasyon la. Bon, mete lòt laptop la la, e vre. Rete la, pale. Wi, rete la, timoun, pale. Ban m mete yon lòt, yon laptop sou live la. A va eskize m. Wi, se konsa, n ap chache lòt moun, n ap jwenn. E sa pou n fè, Ruth, e ann fè yon team, fò nou gen yon team ki vrèman soude, ok? Avèk moun ki gen responsablite, moun ki gen kapasite, moun ki gen volonte tou, pou nou ka fè yon bagay serye, ok? Paske m kwè gen anpil moun la ki gen ki ka fè yon bagay serye, ki gen konviksyon menm, ok? Nou sipoze chache moun konsa yo pou nou ka fè travay la mache, ok? Vamos, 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 timoun. Moun yo plis kwè, kite moun, ou menm w ap travay pou yo, w ap ba yo san yo, san w pou yo, epi tou lè jou pa w la, yo pa ka ba w okenn yon ti love. Lè konsa ou konn vle menm pa ede lòt moun ankò ki ta vle ede w, paske ou jwenn twòp fake, men e pa pou sa, ann toujou rete soude, n ap toujou rete soude pou nou fè travay la. Vamos, vamos, fè l mache timoun, fè l mache. Fè l mache. Ok. Fè l mache. Wi, se konsa timoun.